Bonsoir. Oh, telefòn sa gentan dichaj. Pataje live la, bonswa tout moun, kòman nou ye, èske nou anfòm? Èske tout bagay byen pou nou? Pataje live la. Nou a 99 moun, 105. Pataje, pataje. A 200 moun, n ap kòmanse. 133, pataje, pataje, pataje. Pou pi piti 200 moun n ap kòmanse. Wilkins, merci beaucoup. E Wilkins voye 18 etwal pou mwen. Merci, Wilkins. 150 moun. Rete sèlman 50 moun. Pataje, nou a 166 moun. Nou preske rive a 200. Paske nou pral pale anpil bagay la, nou pa vle ke pèsonn rate sa ke nou pral di yo. 183. Oh, moun yo demora jodi an pou yo monte. Oh, oh, oh. Oh, apa live la ap desann? Epi talè nou pral monte pa mas, lè m rive pou m ale. Ok, e mwen di yon gwo bonswa avè chak moun ki apèn ap monte la. Kòman nou ye, èske nou anfòm? Mwen espere ke nou tout byen. Sa k pa byen tou, mwen espere ke ou byen aprè live lan. Ok. Mwen resalye tout moun ankò paske gen moun ki apèn monte. M pral kòmanse di sa m ap ba nou yo la. Se yon plezi aswè a pou m avèk nou. E jan m te anonse l deja talè an. E m t ap live jodi an 7 è edmi, 7 è 30 nan lè Brezil. Donk, mwen live aswè an pou m pote pou nou yon konfimasyon. Donk, nou kab remake depi, m pa sonje depi ki jou, m te pibliye sou paj mwen, e anpil zanmi tou, anpil moun ki toujou ap sipòte m, ki e toujou ap pataje enfòmasyon m yo nan plizyè gwoup, yo pataje yo avèk plizyè lòt moun tou. Moun sa yo, e mwen salye nou. E donk, aswè a, sa k fè m live, espesyalman live sa, se pou m pote yon konfimasyon, nou a 207 moun, ok. Pou m pote yon konfimasyon konsènan de vòl Azou. M ap repete l 7 fwa 77 fwa live. Azou, Azou, Azou. Azou lan an kreyòl, nan lang kreyòl, yo rele l Azul. Men o Brezil se Azou. Ok? M ap repete l 7 fwa ankò, Azou, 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 Azou. Ok? Mwen menm, m s on moun. Si yon moun apèn ap swiv mwen, ou wè m pou la premyè fwa, donk m vin di ou enpe kiyès mwen ye. M pa moun ki aji pa emosyon. M pa moun ki wè moun ap fè, m anvi fè tou, pandansetan m pa menm konn sa m ap fè an. Mwen pa gen foli sa. Ok? Tout sa m fè, mwen fè l ak tan, ak lè m. Ok? M fè l ak tan avèk lè m, s on fason, tout sa m ap fè, m toujou fè l avèk transparans, m fè l byen. Paske m s on moun, m pè pwoblèm, m toujou pè repwòch. Gen de pwoblèm, lè se yon bagay ke m fè ak pwòp konsyans mwen, m konnen m pa t dwe fè l, li pa rete m byen. Mwen poste yon vòl sou paj mwen, m pa mande pèsonn, m pa konn si sa, kisa yo ye, si se ajans oubyen si se fonksyonè, si se moun ki genyen entansyon tankou met nan tèt yo se yo k pi bon, mande prete paj Facebook pou m poste afè m. Mwen poste afè m, ok. E depi jou m fin poste l lan, on pakèt pale anpil. Ti videyo lòt bò, ti estati lòt bò, ti pòs anwo, ti pòs anba. Depi menm jou mwen poste l lan, yo genyen konpayi an san souf. Bon, men sa m vle fè nou konnen. Lè ke premyè vòl te lanse, vòl prive pou Ayiti yo, èske yon moun la ka di ke Carel te kanpe pou ap denonse vòl? Èske mwen m te kanpe live pou m t ap denonse live, pou m t ap denonse vòl moun t ap fè? Non, m pa t janm kanpe nan live Facebook pou m te di se fo vòl, pa achte, se vòlè moun k ap pwomote l lan ye, se kòb moun li bezwen, on pakèt koze etc. M pa t fè sa. Okontrè, se de boul je nan tèt mwen ki pa t pete m te wè. Anpil nan nou jodi an k ap pran pòz se nou k konnen, nou se don nou du poder, se la. Nou se mèt, se nou k konnen, se pa nou k pi bon, se nou menm ki te envante, se nou menm ki gen aksè. Se menm nou menm sa, ti gwoup sa, k ap mache bay fo temwayaj sou rezo sosyo yo di ke vòl Azou an pa konfime, Azou pa prale Ayiti an mwa me an, Azou pa bay pyès ajans kontra, Azou pa konn anyen de vòl k ap pwomote, veye anwo, veye anba. Se nou pou yo veye. Se nou menm pou yo veye. Paske se nou k fake. Se nou menm ki pa moun. Paske lè nou t ap fè pwomosyon pou vòl nou yo, mwen menm, m pa t antre bouch mwen ladan l. E nou remake anpil moun te konn ap poze m kesyon, Carel poukisa ou pa patisipe nan vòl prive k ap fèt yo? Nou t anba live la, nou toujou ap veye m. Kisa m te konn reponn? M pa chwazi ladan l, se pa pou anyen, pou vi prive m, chwa pèsonèl mwen, m pa chwazi patisipe. Men m pa t janm fè yon pòs sou Facebook alèt wouj tankou jan m wè n ap fè tenten an. Tenten m rele sa, grimas. Jan n ap fè grimas, e alèt wouj veye anwo, deyò pyeje, anba pyeje. Se nou k pyèj. Se nou k pyèj paske sa se mouvman egri e nou k vrè egri an sa ye. Paske si m anonse yon bagay nou pa konn kontak mwen, nou pa konn fon m, nou pa konn anyen de mwen, nou pa zanmi m, kòman w fè demanti sa m ap fè? Èske mwen m te demanti nou? Se menm nou menm sa ki kanpe k ap fè ti gwoup lonje bouch nou men longè sou YouTube tankou moun k ap trangle fè yon pakèt yen yen yen. Se menm nou menm sa ki te monte sou Facebook vòl 14 novanm lan nou te di se vòl trafikan se vòl klandesten. Piga nou al lage lajan nou nan vòl sa. Se menm nou menm nan. Achiv yo la, m pran screenshot yo. Paske m konn son pakèt 10 mwèl nou ye, son pakèt san memwa. Lè nou fin bese yon kote nou twalèt, kon nou rive la, nou gentan tann tab nou sou li, nou bliye si nou te twalèt atè an. Nou bliye si nou te twalèt atè an, nou jis gentan vin monte tab nou sou twalèt lan. Lè sant la ap monte nan nen nou e lè sa nou sonje ke nou te twalèt la. Gen anpil nan nou se konsa nou viv. Paske si nou menm ankò, vòl 14 novanm lan, premyè moun ki te denonse vòl sa, di vòl sa, se vòl klandesten, vòl vòlè k ap fè vòl, veye anwo, veye anba, pa lage kòb nou nan nenpòt moun, se menm nou menm sa k ap fè ti bout live. Se nou menm sa k ap fè ti bout stati WhatsApp, se nou menm sa k ap fè ti videyo tou mal okipe met sou YouTube pou n akimile ti santim, pou nou ka fè views, pou nou ka fè moun wè nou a 12 moun k ap gade nou yo. Ok? Se nou k pa gen sa k rele nariz, nou k pa gen nen. Sa rele sanwont, paske lè w t ap denonse yon bagay, joure bagay la, di l pa bon, se vòl vòlè, vòl prive Azou, vòl 14 novanm yo, se vòl klandesten. Moun sa yo nou t ap chire do yo a, se menm moun sa yo kounye a n ap trennen dèyè yo, nou fè gwoup, nou fè yon je 5 ansanm. Nou bliye si se menm moun ki t ap fè vòl 14 lan, nou t ap mache pibliye, gen moun pa m ki te ekri nou, screenshot yo la. Nou te di moun k ap fè vòl 14 lan se vòlè k bezwen kòb pou peye bil pou pran wout Etazini. Epi nou tèlman sanwont e menm nou menm sa kounye a la ki fè gwoup. Sa vle di kounye a nou menm nou vin bon. Epi menm jou nou fè pòs lan, nou fè pòs lan nan jodi. Epi nan demen, w ap pale yon bagay mal nan jodi, se la pou w wè, m ap mande kot sèvo lòm nan ye. Ou fè yon pòs nan jodi, w ap joure, w ap babye, w ap voye pye. Ou fou! Ou fòl! Ou anraje! Konsa moun fou mwen anpil lan nou fonksyone. Nenpòt ti bagay nou pran gaz. E menm nou menm sa a, nan demen k te kouri anonse vòl. Nou te gen kontra. Jodi sa vle di w ap sal yon ajans ki t ap pwomote yon vòl 14 novanm. Epi menm jou w ap sal li a nan demen w al pwomote vòl ou. M ta renmen wè mwen menm avè w kiyès ki fake. Bann mantè, bann mantez. Se nou menm pou yo veye paske menm bonjou nou pa laverite. Ok. Paske nou pa gen sak rele wi ak non, nou bliye vit. Moun konsa fè tenten pou nenpòt grimas. Ok ebyen e konsa. Sak fè wè m fè silans mwen. Depi konbyen jou nou la nap tigèt, nap tigèt, nap tigèt nou rann lavi konpayi Azul enposib depi lè m fin fè pòs mwen an. Nou rann lavi konpayi enposib tèlman nap rele anwo rele anba rele devan rele dèyè. Mwen anpil nan nou tap fè ti pòs ee wi fò w veye w wi pou logo Azul wap simaye sou Facebook lan. Fò w veye wi a logo sa pou Azul pa pwosesa w. Ti kreten tankou nou pa ka di m sa. Se yon bann kreten nou ye. Yon pakèt enkonpetan nou ye. Nou pa ka fè m lamoral. Nou pa ka di m sa pou m poste sou paj mwen. Nou pa ka di m men kisa pou m fè. Paske se yon pakèt ti emosyonèl nou ye. Nenpòt ti bagay fè nou pran gaz. Mwen m pa pran gaz pou nenpòt bagay. M pa pran nan pwovokasyon. Paske lè Ok men si nap kritike yon bagay kritike bagay la kritike men ou pa ka vin foure w ladann m pa janm di nou ben m pa janm di nou se m kite nou m kite nou e sal kò nou voye anwo voye anba kounya wont lan se pou nou li ye nou tèlman anmède konpayi a menm vòl 10 ki tap fèt la vòl la cancel pou 13 Paske gen youn nan fonksyonè ki te pwograme pou fè vòl la malad. Li malad, sa k pase? Yo oblije cancel tout vòl, 3 vòl ki te gen. Gen moun te di se 10, 20, 30. 30 lan m te toujou rezève l, paske m te bezwen fini avèk 10, 20 avan. Bouch nou pa bon nan anyen. Wè jan bouch nou laj tankou bouch kayiman e konsa madichon nou fè fè efè wi. Paske li fè efè. Men tout moun, map di sa tout moun, tout moun ki te achte tikè nan menm, dayè kliyan m yo se moun yo kwè nan Carel. Yo kwè nan mwen, vòl la avanse, vòl pa anile. Eske Azou pa pral Ayiti, Azou pa pral ankò, li prale, li pa prale a menm gwoup li te konn ale an. Kounya m vle nou pou di, pou nou di pèp lan, tout kliyan nou yo, tout Ayisyen k ap viv o Brezil yo, se pou nou ba yo eksplikasyon ki motif ki fè Azou ekskli nou, pou ki motif Azou pa ba nou lokasyon ankò. Se pou nou bay motif lan. Si nou pa bay li, mwen m ap bay li pou nou to ou ta. Paske nou anmède m, m pa anmède nou. Nou, ok, nou te envite m. Gen bagay m pa t vle di, men m ap oblije di l paske m wè nou bliye vit. M ap rafrechi memwa nou. Nou bliye, an novanm, nou te rele m nan reyinyon, nou te envite m pou m te fè vòl freta avèk nou. M pa t aksepte. M te di non. Nou bliye nou tap banm kondisyon pou nou te vann tikè a doub fwa la valè sou tèt pasaje yo m pat aksepte? Si m te menm jan avèk nou, menm moman, menm moman ke. Kliyan m yo ap ekri poukisa m pa fè vòl prive, se sèl mwen ki pa fè vòl prive Ayiti, vòl Azi yo, poukisa? M t ap di se paske m pa vle senyen kliyan yo. Paske lè w di m pou m fè yon vòl avèk ou, w ap fè kliyan peye 2 tikè pou l vwayaje nan yon sèl vwayaj. M te twouve se yon krim li ye, m p ap viv nan kriminalite, m pa t ap fè l. Lè nou te di m kontra Azur an, m ap rafrechi memwa nou. Lè nou te di m kontra Azur, se te 250 000 dola US lan. Lè m mande, lè nou te divize kòb sa, yon avyon pran 174 moun, 175 moun, 170 moun, 250 000 dola ameriken, konbyen chak pasajè pral peye? Ok, konbyen chak pasajè sa yo pral peye? Nou te fè m konnen n ap fè moun yo peye 2 biyè. E nou fè l vre! Nou fè l. Nou fè l vre. Nou fè l vre. Tikè nou t ap vann 8000, 7000 reais yo, nou te chwazi fè l, sa vle di se yon kòb nou te vle fè sou tèt kliyan m yo. Si avyon an te ka pran 250 moun, 300 moun, donk nou ta pral fè, si m te pran 50 plas ladan l, nou ta pral fè kliyan m yo peye po kase an. M pa t aksepte, tout moun ki te kontakte m te ba yo 2 opsyon. Tout moun ka remake ke tout mwa desanm, novanm, Carel te toujou ap fè pwomosyon pou vòl Sendomeng. Lè w al lonje 6800 real, 7000 real ba yon endividi pou yon vòl, yon moun ki gen viza Brezil, moun nan gen viza Brezil, tikè l pa ta dwe nan yon eta deplorab konsa. Kisa m te fè? M te di moun nan menm lè w met yon viza dominiken 300 dola, w achte yon tikè nan men m 500 dola, li ba w koute w 8800 dola, w ta depanse 100 dola pou antre Sendomeng, l ap koute w 900 dola. Pa nou an te 1400, moun nan ap ekonomize 4 a 500 dola ameriken. Se opsyon sa m te gen paske mwen, tout lite ke m t ap lite se pou te gen yon vòl, te gen yon vòl kòmèsyal. Nou tèlman te fokis nan krim nou t ap fè an, ok, nou tèlman te fokis nan krim nou t ap fè a, pa t gen yonn nan nou ki te vle kolabore, pa t gen yonn ki te kouri dèyè pèsòn, ok, pou yo te wè si Ayiti te ka gen yon liy avyon pou moun Brezil, moun Chili, moun nan Amerik di Sid lan. M te pale jis bò bouch mwen te fè, kisa? Lè sa a, nou menm, se monte live, ou p ap fè kòb, ou p ap fè kòb, chante Florence Anceline, nou te konn ap chante sou do m. Dèske m pa patisipe nan vòl prive, ou p ap fè kòb, o m p ap fè kòb, lè m live tout jounen m boude. M te boude, m te strese pou sa m wè k t ap fèt la, m te strese pou sa nou t ap fè a. Lè nou te di m kontra Azur te 250 000 dola ameriken, nou panse se yon kon parèy nou m te ye. Ok, m pral pwouve nou. Se yon pakèt kreten nou ye. M pa ka o Brezil avan anpil nan nou. Nou pa pale pòtigè pase m, nou pa konn kontak pase m, nou pa eklere pase m nan pyès sans, pase menm yon vye tèren n ap achte se bagay ilegal, tout sa n ap fè bagay fwod, ok? M pa wè kòman nou ta pral monte la sou mwen. Lè nou te di m vòl te frete 250 000 dola ameriken. Sa se biznis pa w ou te fè l, mwen m pral fè kotasyon pa m. Ok? M pral fè kotasyon pa m. Kòman di kotasyon menm an kreyòl? Si yon moun sonje la fè, pou moun ki pa pale pòtigè yo, kotasyon se lè w M pa sonje. Ok? Ebyen, mwen menm, m te rele Azou, m te voye email bay Azou, men sa yo te voye ban mwen. M pral moutre nou wi. Kòm m wè nou dè fè zen, nou dè fè bif, nou pap jwenn mwen ankò aprè live sa pou m vin pale, pou m vin ba nou vizyalizasyon sou entènèt lan paske nou pa gen views. M pa bay moun views mwen menm. Si se pou bay manti, sal moun, denigre moun pou m fè views, depi jodi a ke m pa janm fè moun ankò. M ap chèche l pou m montre nou. Ok. M ap ba nou dat la. Kotasyon m te gen nan men Azou. Tout kontak ke m te genyen ki t ap bagay mwen. M t ap antre nou lè sa paske Volnay t ap pwomote pil kòb, pil kòb, pil kòb yo, mwen m ta pral desann yo. E lè sa nou ta pral pale franse. Ok, men m pral montre nou a tout dat pou nou wè. Wè, men imèl la, kòm kamera a devan dèyè, men m ap montre nou sèl ti pwent lan. Wè? Men ni. On moun ki ka li, li sa. Men dat ki ladann nan, wè? 17 novanm, ok? Wè, men m montre logo a zou, kòm m tande n ap di konsa, wi, fò m veye m avèk bagay a zou, bagay m ap pwomote yo ka pwosesa m. Se nou, nou gen, nou, se nou menm pou n veye kò nou. Wè, men ni, 17 novanm 2020, men kotasyon pa m, pandan nou t ap toufe m a 250 mil, men pa Azou a konbyen l te bay. Wè, men chif la. Kèt men, telefòn nan devan dèyè, moun y ap mal pou konprann li, men ni, men la, men. Ban m avanse sa, wè. Men sa l make, cotação, ó, de fretamento. Men ni. Men yo di w peye 9000 reais. Sa pa enposib pou pa t peye l. Konbyen pa m nan te ye? Apre tout sa Azou te fin bay la, frè anbake tout lòt, li te vin 120. 120 mil dola ameriken. Pandansetan nou te di m 250 mil. M vle nou fè diferans lan pou mwen kounya. Depi lè m pa t dakò an, m pa t menm kaka chat nou nan lari, m pa t monte live te di nou anyen. Men poukisa kounya m pibliye afè m, rezon k fè m antre nan vòl prive a pou 2 rezon m rantre. M pa gen pwoblèm finansyè, m pa gen pwoblèm ekonomik. Dayè tout fanmiy mwen, ok, tout fanmiy mwen ka manje yon pen. Manman m gen nou 5 pitit, 4 gason avèk mwen menm kòm fi inik fi. Nou tou lè 5 o Brezil. Nou tout se pwofesyonèl. Nou tout al nan inivèsite o Brezil. Nou tout depan de konesans nou. Pandan nou t ap chante, m p ap fè kòb la, m p ap sesi, m p ap sela. M pa t janm vin ba nou repons e ni m pa t santi m entimide paske m pa t vle fè kòb nan move kondisyon. Ok? Nou tou lè 5 o Brezil, nou tou lè 5 o Brezil. Gras a Dye, nou tout endepandan. Ok, nou tout endepandan. E papa m s on pwofesyonèl. Mwen jwenn papa m ak tout pwofesyon l ki se bòs ebenis. Ou parèt lakay mwen nan vil lakay mwen, y ap pale w de bòs Adison. Papa m rele bòs, papa m gen tit. Sa vle di ke m s on moun ki leve m jwenn paran m ap travay. Mwen leve mwen jwenn paran m ap fè efò. Papa m se mèb li fè. Papa m se sèkèy li fè pou l vann, pou l fè edikasyon nou. Donk nou pa leve pou n jwenn paran nou ap jwe domino, ap bwè kleren, ap mache fè sanzave. Ok, donk m pa ta ka vin nan peyi etranje pou m fè, pou m vin fè, pou m vin fè salòp. Gen de opòtinite m pa t jwenn yo nan peyi m akoz de jan peyi m ye, men imedyatman m on kote ki ofri m opòtinite, m ap sonje premye fwa m antre Brezil, premye lajan m genyen, se yon diksyonè m t achte. Se yon diksyonè m te achte pou m te aprann kèk mo pòtigè, paske objektif mwen se vini antre lekòl. E m fè l vre. Ok, m pa anmède nou, m pa nwi nou, poukisa nou oblije ap sal imaj, sal mwen? Gen odyo nou voye, kliyan m voye l ban mwen. Gen odyo nou fè nan WhatsApp lè y ap mande nou pri tikè, men sa nou di. M rezève pou nou toujou wi, m ap tann kounya aprè live sa pou nou vin ban m repons. Pou m wè èske nou menm nou se mèt, nou se mèt isi an la. Pou m konnen èske m konn foure bouch mwen nan afè nou. Mwen pa pè nou. Èske vòl n ap pwomote depi aprè vòl 25 lan, 25 mas, 25 avril ki sot pase lan, nou n ap pwomote vòl nan gòl. Èske vòl gòl konfime vòl sa a? Nou fè yon vòl 25, menm 25 lan, a tout brid, nou leve nan kabann nou, nou tou ap leve pwomote 25 14. Èske vòl sa konfime? M vle nou reponn, di m wi l konfime l depi 25 n ap pwomote l la l peye l konfime. Èske mwen m te vin demanti moun, di pa okipe moun, gòl pa bay moun kontra vòl 25 pa konfime? Non. Sa rele nou sanwont, fòk nou pale ak moun ki pale avèk nou. Gen de moun tou, fò fè yon koudèy nan fwaye lakay li tou pou wè si l gen nen vre. Tout sa yo ladann, ok. Wè la m byen relax. Paske tout ti voye monte nou t ap voye monte konsyans mwen te anpè. M pa yon moun ki travay tankou ki aji pa emosyon, ki pral fè moun wè, ki pral fè moun wè. Poukisa tout sa m fè ba nou pwoblèm? Gon pwoblèm la, m pa t fè vòl prive, nou t anraje sou Facebook. Ou p ap fè kòb, ou p ap fè kòb. Ki kòb? Ki kòb? Ki kòb? Ou p ap fè kòb. Nou t ap chante sou mwen. M sèlman fè yon vòl prive, m sèlman lanse vòl prive, tèt nou cho. Ti pòs anwo, ti pòs anwo, ti pòs anba, ti pòs dèyè, ti pòs devan. Sa k pase nou? Kisa k pase nou? Kòm anpil nan nou, kòm anpil nan nou konnen m byen. E pa konnen byen non, nou tande pale de mwen. M ta renmen nou ban mwen ki jou nou konnen yo di w Carel chomaj, chomè o Brezil, nan chomaj ap chèche travay, ap dè ti djòb, ap sesi, ap. Nou pa ka di sa menm nan dòmi. Paske mwen, objektif mwen, lè m te kite travay, se pou m te ouvri biznis mwen, m te kòmanse avèk sa yo, perik. Wè, perik m te kòmanse avèk. M te kòmanse avèk cheve. Ok, m te kòmanse avèk cheve pou m te kòmanse biznis mwen. M t ap chèche pou m wè ki biznis ke m kab fè pou rantre. Tout lè sa m t ap travay lè m t ap fè l lan. M te kòmanse l avan ke m te ouvri biznis lan. E si m te konnen tou, yon ajans de vwayaj se sa l t ap devni o Brezil nan ane 2021, m pa t ap fè l. M pa t ap fè l. M pa t ap fè l non. Paske mwen m s on moun ki pa janm nan zen ak moun. M pa konn nan zen a moun. M s on moun ki tèlman frajil. M pa janm anmède moun. Paske lage m lage nan kò, m ap lage tout bon. M pa renmen, m frajil anpil. M pa renmen nwi moun. M pa renmen anmède moun, m pa renmen foure bouch mwen nan afè moun. Tout lè nou t ap pwomote vòl 14 novanm, nou t ap fè piblisite aprè 14, 3, 5, 25. M pa sonje. M pa t janm fè yon pòs on jou nan vi m, gen anpil kliyan k t ap inbox mwen, gen anpil nan nou tou k te vin sou fo WhatsApp, vin mande enfo, kisa m panse. Tou senpleman, m bay opinyon m nan prive. Mwen m pa t kwè tou nan vòl 14 lan. M te nan dout. Se yon bagay ki nòmal kay yon moun lè w pa konn yon bagay, ou pa konn orijin li, ou pa konn destin li, moun k ap fè l la, li pa zanmi w, li pa eksplike w kòman l ap fè l, se nòmal pou w doute. Men w pa dwe tounen yon pèsekisyon paske w doute. Monte live fè ti pòs. Veye anwo, veye anba, vòl klandesten sa yo pou n pa pèdi lajan. Se yon bann kreten nou ye. Se nou k te vin avèk vòl frete a. Se nou k fè yo retire l nan men nou pou fwod, pou sa n ap fè, pou pase machandiz sou non moun. Se sa k fè kounya Azou tèlman monte. Vòl sa yo, poukisa? Yo te fè vòl yo sou kritè imanitè pou repatriye moun pandemi an bloke lakay yo, gon pakèt taks konpayi an pa t konn peye, kounye a federal. Kiyès ki koz? Nou menm. Motif Azur pa ba nou vòl ankò an, se pa sèlman pasaje k pot 2, 3, 4, 5 malèt non. Nou byen konnen kisa. Nou byen konnen kisa wi. E gen enfòmasyon m genyen, m ap tann pou nou vin ban m repons. Epi pou nou wè kòman m ap chavire sou nou. Paske m pa anmède nou, se nou k vin anmède m nan nich mwen. Se nou k vin chèche m kont, e n ap chèche m kont lontan. Lontan. Gen anpil nan nou, yon pakèt ti bouch long. Ki poko menm, gon bagay yo toujou di, kaka moun nan poko chèch, andeyò l gentan eklere Pòtoprens. Ti pwovèb sa wi, yo konn di. Genyen nan nou ki sou YouTube ki sèl kòk chante, ki sèl wa. Nou pa ajans federal, resèt federal, resèt federal pa konnen nou kòm antreprenè nan peyi an. Yo pa gen moun ki konnen nou. Menm pa kwè menm rezidans nou ko genyen. Pou kounya n ap choute sou mwen Carel. Kiyès ou ye ti bouch long sa k te fè videyo sou YouTube lan ki poko menm genyen nan Brezil lan. Epi tèlman ayisyen kwè nan voye monte, ayisyen kwè nan tout sa moun ba yo. Yo chita ap swiv sa a sou YouTube. Bouch ou tèlman long menm monte Oh lwe avyon Oh moun sa komèt yon erè grav. Mwen k komèt erè grav devan w ti bouch long. Ay kèt mesye. Mwen Carel m ap di nou sa. Lè m t ap fè mwayen 2 sa yo rele lè w pral konpoze sètifika a. Ok. Lè m te fè mwayen 2 wi. M fè papa m peye leson pou mwen, pou m pran leson pou m al konpoze sètifika. Kisa m te fè? M al nan kou karate avèk kòb lan. Mwen menm avèk yon ti frè m. Chak aprè midi, papa m konnen m al nan kou, e m al pran leson pou m ka pase sètifika, kisa m fè? M al nan karate. M pa janm anmède moun. Men jou m kwaze avè w, ou te mèt wotè syèl la, lajè tè an. M ap fè w pale m tout sa w te konn ap di dèyè do m yo. E m p ap ba w manti. Ti bouch long sa, jou m ta kwaze avè l Brezil, jou m ta kwaze avè l nenpòt kote an, fò l ban m yon rezime anfas mwen, sa l konn ap di de mwen yo, sa l t ap eksplike nan inbox yo de mwen an. Sa l t ap di nan WhatsApp de mwen yo, m t ap fè w di m tout. M t ap tèlman bat ou, ou t ap sezi wè sa. Pou m ba nou, pou m ba nou, pou m jis ba nou yon eklèsisman de sa. Ok? Ou pa ajans. Se ou ki tan pase de ajans. Vini ou vini, tèlman yon seri de ajans isi enkonpetan, yo kreten. Yo mete nenpòt moun jere biznis pou yo. Yo mete nenpòt moun ap travay nan biznis pou yo. Ok? Nenpòt moun nan wi yo mete nan biznis. Moun nan vini, li pa konnen vini m tiye w, gen wòl ou bay moun sa jwe, se kraze l ap kraze biznis lan. Ki imèl ti bouch long sa ka reponn pou yon ajans de vwayaj? Si yon konpayi voye yon imèl, èske l ka reponn imèl sa pou ou si tout fwa ou menm patwon oubyen sa w ye a ta gon pa byen? Ok? Se tout jan de moun sa yo ki fè nou sou moun konsa, nou vin frekan, nou ranse a moun jan nou vle. Paske nou poko vini, yo gentan ba nou, ba nou chèz pou n ap vire, nou ap travay dèyè biwo. Epi nou gentan santi nou tèlman alèz, nou tèlman byen, n ap chèche pwoblèm, n ap chèche gè met dèyè nou. Ok? W ap fè tchoul yon kote. Se pa, se pa, e pa travay sa rele. W ap fè tchoul, yo mete w deyò pou dwèt long. W al yon lòt kote. Kounya ou lage nan kò m. Beleza. Ou mèt kontinye. Mwen m se bòs tèt mwen. Biznis mwen se pa m li ye, se sou non m li ye, mwen k te ouvri l. Ok? M pa gen moun m pral mande eksplikasyon lè yon bagay pase, eksepte chèf egzekitif chak konpayi, chak sistèm ke m travay. M pa anmède moun. M gen yon chèn YouTube ki gen konbyen 7000 oubyen 8000 abòne, 8000 abòne. M te konn fè, premye sa m te konn fè sou li, se kou pòtigè. M vin pa gen tan, m pa fè kou pòtigè ankò, kisa m fè? Mari m ki te konn fè kou medsin, mari m se medsen, li fè kou medsin, li mete sou paj kanal YouTube lan pou mwen pou bay enfòmasyon, pou ba nou kèk enfo de afè vwayaj, e de afè sante. Aprè sa, m pa gen tan pou YouTube, m pa gen anyen. M te ka fè plis ke sa n ap fè la. Men nou pa fè pwa pou mwen. Al chita pale anpil avèk yon moun konsa, se tan pèdi. Tan pèdi paske mwen m pa gen tan a pèdi, m pa gen tan m ap vann. Èske n konprann? Mwen m pa restavèk pèsòn, m p ap janm restavèk pèsòn nan nou la, jis nou mouri. Paske m travay pou m reponn ak tout bezwen m. Se paske nou pa gen anyen sou kont nou, nou pa gen objektif. Mwen m tèlman gen bil pou m peye le mwa, tan m ap pase pou m ap anmède moun, zing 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 moun nan, se travay mwen kreye avè l, travay mwen chèche online, ok, avèk sa. Paske bil machin mwen sèlman koute 5000 reyal asirans. Bil lekòl mwen, ok, jis pou m ba nou yon ide, m pa ka vin pèdi tan avèk yon moun ki pa gen objektif, ki pa gen anyen l ap regle ke anmède moun. Se pou, ok, se m pase la pou m di nou, lè nou wè mwen fè yon pòs, mwen mete pòs mwen sou paj mwen, m pa mande nou lapawòl, m pa mande nou opinyon nou, gade l koupe kout je ale menm jan m fè lè m wè pa nou an tou. M pa t fè vòl prive, nou te malad. Nou t ap choute sou mwen. M se inik ajans ki p ap fè kòb. Lè sa nou menm n ap pyafe sou do moun yo, di lokasyon 250 mil poutan e pa sa. Nou fè moun yo peye 2 tikè. 2 biyè, nou fè moun nan peye ni ale ni tounen pandansetan l gon viza ok! Tikè pou vwayaje konn 7000, 8000 reais nan Copa Airlines, men se vòl pou al kote ou pa gen viza, vòl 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 Giyàn, vòl lòt kote, Ayiti yo konn konsa tou, depan de kantite biyè k ap fèt nan yon jou sou sistèm nan ke w pa konn monte yo la, m pa gen pwoblèm pou m vann yon kliyan l 8000 reais. 7000 reais lan m jwenn li an m vann kliyan an, se pa mwen k met pri an se konpayi an k vann li. M pa gen pwoblèm sa. Men sa se nou k te deside. Se nou k te deside. M pa t aksepte fè kontra avèk nou paske anpil nan nou, nou pa gen wi, nou pa gen non. Pakèt kreten, enkonpetan nou ye. M pa ta pral riske vi m, riske kòb kliyan m avèk nou. M pa ta pral fè l. Paske nou pa gen kredibilite. Depi yon moun se manti w ap bay, ok? Chita bay manti. Epi tou, gen moun nou wè sou entènèt ki gen 100 mil moun, 200 mil moun ap swiv yo, ap gade yo, ap pran yo pou gwo ajans, pi gwo tire vandè k genyen se yo. Tire vandè, malgre yo gen gwo non sou entènèt la, tire vandè yo ye. Yon bann kreten. Si nou te gen yon bèl bagay nan men nou konsa, yon mouvman lwe avyon, lwe avyon, malgre aprè nou t ap desann, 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 desann li. Ok? Men poukisa tou nou koz yo retire l nan men nou? Afè di Azou pa t ap bay yon gwoup, li pa t ap, blan pa nan sousou a moun. Blan pa gade moun sou koulè, sou je, sou wotè pou l ba w djòb, pou l fonksyone avè w, li gade sou kalite. Blan pa gen afè patipri nan biznis. Kèlkeswa moun nan ki fè erè, li ap fè l menm bagay lan, y ap choute yo. Ok? M ta vle nou reponn vòl 14 n ap pwomote depi le 25 avri an, jodi an 5. Depi 25 avril n ap pwomote yon vòl 14. 25 avril lè nou te leve nan kabann nou nan maten nou te anraje sou tout rezo sosyo ap pwomote vòl 14 novanm. Ki kote l te konfime nan gol? E sa k fè anpil nan nou te pè. Nou di l nan mesaj ekri, nou pa fè flayèz. Nou tèlman fake, nou pa fè flayèz, Nou di l nan videyo, nou di l nan pale, pou Gold pa tòk tòk nou. Paske n t ap fè manti. Byen petèt kounye a yo ka libere l ba nou, kounye a yo ka ba nou l, je ne sais pas. Men, tout lè nou t ap frite sou Facebook lan, potko gen kin vòl ki konfime nan Gold. Èske mwen m te fè pòs pou m te di vòl sa piga n achte l? Bagay egri. Nou panse ti gwoup, ti grupinho, jan pòtigè an di an, ti grupinho sa nou fè an, ka souke Carel, ka souke biznis mwen an? Genlè nou panse ti gwoup sa nou fè la ap fè kanpay. Se yon kanpay m wè n ap fè, SOS sekou. Anmwey, SOS socorro, n ap pidi socorro sou tout Facebook. N ap mande sekou. N ap mande sekou pou vòl Carel ap vann ke Azou pa konnen. Ban m repete l pou nou. Azou, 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 zou. Azou. Kounye a m ap tann, kòm se anba bouch nou ye, se nou k reprezante Azou o Brezil. Kounye a m vle pou nou di men Carel poste l, m reposte l ankò jodi an. Azou m met logo a nan tèt flayèz lan. M fè flayèz mwen yè swa, aprè plizyè ti bout live tou mal swen m te wè sou entènèt la. Plizyè. Youn aprè lòt. Sa fini, gon lòt ti gwoup on lòt kote ki fè. Mwen kliyan m yo tèlman kolabore avèk mwen. Yo voye yo ban mwen dan limedya. E m gade nou. M gade nou, m ri nou. Paske m wè feblès nou. E feblès ki fè n aji konsa. Bon, ki mele m on moun ap pwomote yon vòl. Gen yon pakèt vòl moun ap fè. Vòl Suriname, vòl tèl kote, vòl Giyàn. M bay verite a jan li ye a. Men m pa met entèdiksyon, m di moun nan lajan pou ou achte, vòl lan ka reyisi oubyen l pa reyisi. Men nou menm nou ekri nwa sur blan Azou pa konnen vòl sa m ap pwomote an. Kounya la m ap tann manda Azou an paske Azou pa konnen, se sa nou di. E m ap tou pwofite di chak moun ki anba live lan la, vòl 13 lan pa gen plas ankò. 24, 31 ok 3 dat sa yo nan Azou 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 sak konsènem se li m pwomote lòt m pa konnen sa pa entèresem chak moun gen ti kwenw pou lave pou netwaye ou okipe w de sa ok. Mwen m gen bil mwen menm, m gen bil nan kò m, paske menm ti, m son moun ki chik kote w wè m ye la, m pa fè anyen ak emosyon. Chèn sa alamòd, m wè chèn sa alamòd, son chèn ki chè, sa w ap gade nan kou m nan la, e pou krizo. M te ka pran yon ti krizo, jis pou fè moun wè m mete l, non, m vle mete yon bagay de kalite. M di m ap tann, m ap tann, lòt mwa, lòt mwa, m ap bay, m achte chèn mwen. Menm ti sa yo, wè yo, men, m pa met krizo, sa yo 14 kara yo ye. Pou m pwovoke m fè tout afè m avèk tan. Ok? M pa met krizo, m pa gen foli fè moun wè m ap fonksyone, m ap byen viv. Non. Si m t ap fè djòlè, gen anpil bagay moun Facebook pa konn de mwen. Si m te tankou anpil nan nou, m kwè menm ti manje maten m ap manje lakay mwen, m t ap ekspoze tout, fè wè m ap fonksyone. Men sa pa priyorite, sa pa enpòtan pou mwen. Ok? M twouve nou trè soumoun pou n ap site non mal antanke moun k ap vann fo dat. Kòm nou di Azou pa prale Ayiti mwa me an, lè l prale a se nou k ap fè yo konnen. M ap repete l ankò, wi li prale. Kisa n ap fè? Nou pral met barikad anlè a pou l pa vole oubyen nou pral met je 9, kòm nou gon je 5, n a pral pran 4 met avè nou, al bare vòlè pòt lan. Si nou pral fè l konsa, ok. Men l ap gentan rive Ayiti, isi an la nou pa ka mete l, y ap plat nou. Nenpòt ti barikad mal fèt, mal okipe n al mete pou bloke yon vòl. Y ap eklate nou nan yon segond. Men peyi nou pou nou, nou bouke ale. N a fè l pa rive oubyen n a fè l pa tounen ankò. Paske se yon pakèt mal entansyone nou ye, se yon pakèt gwo venn. Pakèt gwo venn nou ye, tout ti sa moun fè, pou moun nenpòt sa moun fè men nan moun bagay la baw pwoblèm, m pa konsa mwen menm. Tout sa moun nan fè se kòmsi w nan konpetisyon a moun nan. Tout sa moun nan fè l baw pwoblèm. Menm yon vye machin moun nan achte li postel ou fou anraje menm revoke ou fè revoke moun ou gentan fè live ou gentan fè live ou anraje ou fou ou tektek van pran tèt ou moun konsa pa janm felis moun konsa ap toujou pran baton gen nan yo k sanwont baton an se lè ou tap demanti on moun. Baton an se lè wap demanti yon moun, di sa moun nan fè a pa bon epi lè w gade l bon kòman w santi w pran yon rigwaz nan fon kè w paske w tap atann pou afè moun nan pase mal li pa mal pase. Men nou trè raz. Ayisyen ak ayisyen nou ye. Ayisyen ak ayisyen nou ye malgre nou fè ti gwoup anwo ti gwoup ti gwoup salami voye pi rèd nou tèlman pa kwè nan tèt ansanm nap seleksyone e nap seleksyone entèl entèl kap fè pati de je an e sa se je 1 sa se je 2 sa li pa ladann li pa bon ajan se pa li prèt. Gen de envitasyon tou. M pa tap di m pa tap patisipe non. Men gen de moun ki ladan m tap tou kouri. Pase m konnen e pa anyen k serye k pral regle. Nou tèlman pa kwè nan inyon tèt ansanm, chak semèn gon ti divizyon antre nou. On ti divizyon, sa kouri l la se bòt li, sa kouri l fè la. Non, non ane nou pa konn konbyen, konbyen, konbyen bagay nou genyen. Sa l ye. Se paske nou plis wè nan avantaj nou, nou plis baze sou piye pwofite. Se kòmsi ann pwofite, ann kouri fè kòb sa a pou n kouri achte mezon sa a, paske vòl yo pral kanpe. Se paske ou pa gen anyen ou ka ofri apre vòl, apre avyon fin vole, ou pa gen anyen ou ka fè nan vi w. Objektif ou, rèv ou, tout sa pou ta reyalize, fò w al lekòl, fò w fè 5, 6 zan inivèsite, 4 an tou, fòk gen yon bon djòb pou w ta reyalize yo, men ou menm ki pa janm chwazi fè sa. Ou jis pwofite de moman. Gen moun se lougawou yo ye. Yo toujou di se lè w gen pwoblèm, ok, ban m fon kanpe, se lè w gen pwoblèm pou veye. Ok se lè w gen pwoblèm pou veye moun pou veye tankou vwazinaj pou veye grenn kiyè w pou veye grenn gode w e konsa lòm nan fonksyone ok se konsa lòm nan ye se lè w gen pwoblèm ebyen anpil nan nou se konsa nou viv nou pwofite de yon etap men nou pa ka fè yon bagay alontèm yon bagay k ap itil kominote a yon bagay k ap bon pou tout moun. Ok se sak fè tou mwen menm m pa gen kras pwoblèm a moun wè mwen jan w wè m poze m la m poze m m poze m m toujou mache sou 13 mwen nan yon sans men imedyatman ou panse ke ou ka sal imaj mwen ou ka denigre m mal m ap antere w m ap antere w ak tout sa w ap di an. M ap fè w sispann di l. W ap gade m, w ap koupe sa m fè, w ap kote m pase w p ap pase la, ou p ap janm di l ankò. W ap respekte moun paske mwen m pa aji ak emosyon. M ale pou m te live yè wi. M pa live. Se kòmsi m ta pral jwenn apèl ke yo anile vòl 10 lan yo voye l pou 13. M tou vini m tou bay mesaj lan. Men si nou panse ke fè ti grimas sa yo ka entimide m, non, nou mèt stop, nou mèt kanpe. Bif lan m pa ladann, mwen pap ladann. M pa ladann. M pa bay moun vi. Ok, m pa bay moun vi. Ou dwe travay pou fè non, pou fè non sou rezo sosyo. Si ke sa w ap fè a ou wè moun pa tande w, moun pa swiv ou, fè menm jan avèk lòt yo. Gen moun se toutouni y ap danse sou Facebook, si se sa w ap chèche. Ou fè l a rad, yo pa gade w, al fè l toutouni, si se sa w bezwen, si se sa w panse k priyorite w. Fè l a slip, al souke tete w, pike dèyè w, mete yon funky nan mizik ou, epi w ap wè tout moun ap swiv ou. Si se pou fè grimas, fè tenten, mwen pou m gen milyon moun ap swiv mwen, m pa bezwen sa. Si se pou bay manti, si se pou bay manti, ok, si se pou chita bay moun manti, pale moun mal, fè videyo, tchapyade yon moun ke w pa menm konnen kontak moun nan, ou pa konnen kote dwèt moun nan ka rive, ou la w ap takinen l, mwen m pa ladann. Epi nou pap jwenn mwen tou. Inik repons m ap tann, live m fè la samdi yo pou nou vin banm repons. Epi m ap ba nou dezyèm live lan pou m met le pèp okouran de tout sa k di nan odyo. Paske lè n ap pale nou tèlman emosyonèl, nou pale san fren, nou pa panse konsekans sa nou di, ni kote n ap pale, ni sa n ap poste, nou pa panse a anyen. Nou pa panse anyen. Objektif nou se degaje sa k ap toufe nou an. Nou pa bezwen konnen apre nou fin toufe, nou fin degaje sa k ap touye nou an, epi apre, jwèt lan ka mare nan men nou. M ap di nou sa ankò, se pou nou kanpe live, pou nou di tout moun ki te konn achte nan men nou, tout kliyan nou yo, motif ki fè, ah, sa se yonn la. M p ap janm egri moun ki pi ba pase m. Moun ki pi wo pase m pa ka egri l tou paske m ka kot moun nan ye a, m ap travay pou m rive la. Egri se moun ki panse ke moun ka bloke l, moun ka bare l, ba l fè sa pou l bay. Egri se moun tankou w yo, ok? Sitwayen. Men mwen m pa ka egri sa yo. Gon bagay se pa egri l ye non. Lè w ap gade yon fi ki bèl, ki waw. M ta konsa, m santi m ta konsa, men pa paske m kont moun nan. M renmen wè l. M ap gade yon live Florence yè swa, m santi, m sèlman gade l, m santi waw. Sa vle di sa pa rele egri. Men gen moun ki di, humm, al ret la, e ou k egri. Mwen m pa nan nivo sa pou m egri moun, m toujou vle, oh m ka m fè sa tou, paske se yon moun mwen ye, se yon moun tankou m li ye, se travay li travay pou l rive la, mwen m ka travay tou, m ka bay tout enèji m pou m rive la tou, pou m gen sa, pou m gen sa, pou m gen sa, avèk tan. Egri se lè yon moun fè yon bagay, w al voye monte, w al joure, oh sa pa bon, sa pa bon, pandansetan pa w la pa bon. W ap joure vòl mwen pa konfime, pa w la pa konfime. Se ou k egri. W ap fè pwomosyon, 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 depi 25. Goal pa menm konn egzistans sa nou t ap fè a. Kot kontra nou te siyen? M ta renmen nou pwouve m ni menm se yon ti screenshot. Kote kontra Goal te siyen depi avan 25 nou t ap pwomote vòl lan? M pa di vòl nou p ap fèt 14. Se pa dwa m. Èske m konn kote fon nou ka rive? Men, kont, menm jan nou t ale nan kisasa n al dekouvri nan anak bagay. Nou pa wè Azou ap mawon pou nou tou? Y ap mawon pou nou tou. Se tout bagay yo pral mete kote pou nou wè pou n al tchigèt yo jan nou t ap fè lè m te poste vòl mwen yo. Jou sa a, jou sa a, nou rann lavi dam nan enposib nan Azou. Tèlman nou rele. Paske nou wè m poste vòl. Èske mwen m te konn ap rele Azou anmède l o mwen entèl poste m bezwen fè yon vòl tou? Ki mele m, moun nan gen vi prive l, moun nan gen fon l, sa pa gade m. Mwen m pa gen tan pou rezo sosyo. M pa gen tan, ok. M pa gen tan pou m chita la sou Facebook ap veye sa moun ap poste, sa moun ap di. Se kliyan m ki toujou pote yo ban mwen. Moun mwen k ap swiv nou, depi yo won kote, nou fon pòs, nou di yon bagay ki gen rapò avèk mwen, yo voye l pou mwen. M gen tout link nou yo la. Ni like Facebook, ni live Facebook. 3 live ki fèt yè. 3! Ni live YouTube, ni ti videyo YouTube ti bouch long ap fè, fè grimas, tout. Nou poste yo kling, yo gentan voye yo pou mwen. Pa emosyon tou. M te ka kouri monte live, m te ka kouri foure yon rad sou mwen, m pase yon bagay nan figi m, pase m pap vin a figi m plen lwil la devan kamera. Se yon mank de respè l ye pou moun k ap gade m yo. M pap vin la a bouch mwen plen brid leve nan dòmi kouri vin fè live, lè m tande yon moun ap di. M poze m. Lè yo voye pou mwen an, se pat le moman m te gen pou m fè live, m gen afè m m ap okipe, gen moun ki voye link yo ban mwen, m pa menm ouvri l menm. M gen afè m, m gen travay m fokis sou li m ap okipe, m pa pral okipe yon ti kreten, yon ti enkonpetan ki gen foli mèt, ki chita la k ap anmède m. M p ap rann nou sèvis sa. Aprè yon tan, paske mwen m toujou fin travay, e li konn 1 è di maten. Yèswa m dòmi 2 zè. M dòmi 2 zè, m gen afè m t ap regle, afè biznis mwen m ap mete an lòd. Met tout an òd, ajou. Paske lajounen m tèlman reponn mesaj WhatsApp, gen de travay pou m fè, se nan lè sa yo pou m fokis pou m fè yo. Ok? Donk, m pa ka pèdi tan pou m ap okipe nou. M pa pèdi tan. Tan nou pase ap fè pòs pale mal mwen, tan sa se kreye yon bagay m ap kreye, m ap ranje pou m pa pase vègony. Èske n tande? M swete ke nou reponn mwen. Epi, tann replik lan. Paske live jodi an pa t ap sifi. M sèlman ba nou yon ti avangou. Paske tout tan nou chita la, nou vle fè imaj mwen pase kòm moun ki pa serye, m p ap gen pitye pou nou. Dosye yo nou bezwen ban mwen an, dosye pa nou yo n ap dechaje tèt nou an, nou bezwen voye yo sou do m nan, y ap kwoke nan gòj nou, se nou k fè afè nou, se nou k pou peye l. Kòman w ti egare ki vin soti avanyè ou rantre nan yon peyi pou w ap di pou yo te konsilte w? Ala freak! Wouyy! E ri m ri m tèlman ri m tonbe pip. Lè m fin tande ti videyo ti bouch long lan. Pou m te konsilte l avan m te fè pòs, pou m te di Azou, avan m t al met non Azou nan flayèz mwen. Gayouyou, ou se yonn nan yo wi. Bann sanwont. Sa rele sanwont. M pa voye lèt ba ou, m pa konn egzistans ou. Konn wè m anba live ou. Nou sanwont, sa rele sanwont. On sèl moun sou Facebook m wè k ka koresponn avèk nou menm Ayisyen e Patricia. M pa voye lèt ba ou, sa w vin chèche la. Ah, eskize m Gayou, padon. Moun k ap vin joure yo. Èske n konprann? Nou sanwont, se sanwont sa rele. Paske, mwen, gen de bagay moun ap fè sou Facebook live, gen bagay, m anba live lan. M te ka fè yon kòmantè, m te ka di yon bagay pou deranj, men m wè sa pa regade m, sa pa mele m. Padon cheri, Gayou ekskize m mon amour paske m pat wè kòmantè avan. M panse se di ke, padon, m swete ou konprann mwen. Èske n konprann? La a, fè afè nou byen. Okipe nou de pwoblèm nou, mwen m ap okipe m de pwoblèm mwen. Mwen gen pwoblèm. M s on moun ki gen pwoblèm paske m gon antrepriz, m gon biznis, mwen gon kliyantèl pou m sèvi. M pa ka pèdi tan m ap pase raj, ok, sou Facebook, sou entènèt. M gen pwoblèm paske lè w leve chak jou, ou gon WhatsApp, pa pè la w al dòmi a minwi, 11 è ou fin li tout mesaj, lè ou leve 7 è, 6 è ou jwenn 300 mesaj. M pa pral kite yo. M ap raple nou sa. M pa di nou men motif ki fè youn nan rezon k te plis eksite m pou m te fè vòl prive yo tou. Se paske kliyan m yo soufri twòp anba men anpil nan nou. Imedyatman m pa fè vòl prive yo pa gen lechwa. Yo oblije pran l kote yo jwenn. Mwen menm tou. m soufri paske lè yon kliyan, ok, nou a 529 moun, lè yon kliyan fè 3 jou ap ekri yon machann, li pa janm ka jwenn li. M ka konprann, ou ka voye yon mesaj, moun nan li mesaj la, yon sèl mesaj li pa reponn. Depan de orè, fòk ou kontwole orè w voye l lan tou l pa reponn. Sa ka rive pa ou bli l pase, li l pandan l ap reponn yon moun rele l. Men nou menm, yo rele nou lendi, nou pa disponib, mardi nou pa disponib, mèkredi nou pa disponib, pandansetan fich pèman kòb tikè moun nan nan men nou. Se paske Se paske mwen wè sa se twòp. M pa ka kite moun yo, moun yo se mwen ap repwoche, di madam Carel gad kilè l ye m voye yon fich bay entèl, bay entèl, men tout mesaj yo la wi. Nou pa janm reponn, nou fè tout afè nou mal. Nou pa pran menm moun ki gen konpetans pou travay nan biznis nou. Nou pa pran moun ki gen kalite, nou fè l pa ti zanmi, pa makrèl pou grennen pise nan afè nou. Lè afè nou ap mal pase, ap mal fonksyone, epi nou vin bay moun pot chaj. Nou pran l pa makrèl, entèl te zanmi m, te nan menm ka, non. Ou dwe fè l pou moun ki gen kalite paske ou gon kliyantèl pou jere. Nou bouke fè tenten nou, nou bouke fè erè nou epi kounya la nou vle bay Carel pot chaj. M ta renmen pou yon kliyan Carel di m li voye yon fich pèyman ban mwen l achte yon tikè nan men m pou l fè 4 5 jou ap ekri m non live pou m pa fè l repons. Screenshot yo la, yo enèvan. Mwen menm m konn fè l paske mwen m gen yon lòt WhatsApp prive m. M fè anpil kliyan depi nan premye vòl jiska dènye yo la. M achte pou kliyan m. Kliyan bouke ekri nou, nou fè tantativ sou plizyè telefòn yo pa ka jwenn nou. Achte pou kliyan, depi s on kont jiridik, M fè moun nan voye kont jiridik li, m ekri li pa konn si se Carel m achte nan men w pasaje a vwayaje ok. Men m wè sa s on grimas. M deside fè l. E m ap fè l ak moun ki gen sa k rele responsablite. Lè moun gen angajman sou kont li, li respekte sa. Moun ki pè non yo. Moun ki pè imaj biznis yo. Se pa moun ki pral di w kontra fèt on reyal epi l di w 100 mil reyais. Se tout jan de bagay sa yo nou bouke fè epi kounya e mwen k pwoblèm nou. Kounya e mwen k pwoblèm nou. Se pou nou bay motif lan ki fè Azou flòch nou. Ou konn tande move flòch a presyon. Flòch nou. Pou nou jwenn kontra nan Azou fòk nou trennen anpil. Trennen. Fòk nou pase pa lòt moun pou nou ta jwenn. Men ti gwoup ki t ap fè betiz yo a, nou p ap jwenn ankò. Rezon, paske blan fè tout afè l ak disiplin, nou fè afè nou mal, nou pa t ka jere sa, nou fè tout afè nou anba tab, nou fè tout afè nou mal. Lè m di mal, lè yo pase yon lòd pou fè tèl, ou menm ou fè pa w, sou pretèks ke yo lwe avyon, ou ka fè sa w vle. Epi anpil nan yo wè k ap pouse kò yo, si yo te fè yon sèl ti kontra m pa kwè yo te menm fè 2. Epi chak jou, nou refè l ankò. Mèt yo m konnen yo. Poukisa m pa al monte sou entènèt di ke yo pa entèl ki mèt entèl? M konnen, sa pa regade m. Tout moun ap defann enterè yo, tout moun ap chèche travay yo ap fè sèl afè yo. Ok! Se paske tou de nos jours pa ka gon liy avyon paske nou pa gen inyon. Nou pa gen tèt ansanm. Nou plis kwè nan chire pit hing hang, pwofite ti sikonstans, pwofite moman. Nou pa fè anyen pou 2, 3, 4, 5 an. Nou t ap kouri dèyè sa. Ebyen se nou k gate afè nou ankò. Si nou te menm pran yon minit. Paske gen kliyan m k achte tikè nan men nou. Kliyan, nou fin voye biyè a bim nan lestomak li. Kliyan ekri nou mande kisa l ap bezwen pou l vwayaje, nou pa reponn. Kliyan mande nou konbyen kilo l ka pote, nou pa reponn. Si moun sa a pote 12 malèt, 15 malèt, se ou k koz, paske ou pa di l vòl frete, li pap ka pote. Menm biyè an ou fè l ou bay li, ou pa mansyone anyen kòm notifikasyon pou moun sa ka pa al fè betiz nan èpòt lan. Mwen pa fè djòlè pou tèt mwen mwen menm. Nan tout vòl nou fè, m gen anpil kliyan m ki vwayaje nan yo. E nan tout vòl frete ke m fè an patenarya avèk moun ki gen wi ak non. Yo pap janm vin di w oh kliyan Carel la, se li ki te pote 50 malèt, se li ki te pote 38. Gen kliyan ki konn fè videyo malèt y ap pote a pou mwen, m di zanmi pa pote l, ou pap ka pote l, li twò gwo. Men nou menm, menm jwenn yo pap jwenn nou sou telefòn. Sa k enterese nou, se voye lajan an, nou voye yon biyè bay moun nan zafè l. Moun nan mèt pote kriyolin nan èpòt lan, moun nan mèt pote sak chabon sou tèt li, sa pa regade nou. Nou bon konsa, poukisa nou pa t janm konn fè live o debi, fè videyo met sou YouTube, bay moun yo yon leson, kisa yo dwe pote, fòme moun yo, nou pa t janm panse ak sa. Si yo obsève nou yon premyè fwa, sa pa dwe fèt, yon dezyèm fwa, ou fè l pi rèd, e chanje ou p ap chanje. Se chanje ou p ap chanje, se pou yo kite w konsa. Nimewo m se plus 55 41 9 97 94 83 46. Wè aswè a m pa fè pwomosyon ni pou cheve, ni pou lwil Minuto Hair la, ni pou tikè, ni pou anyen. M te jis vle fè nou rantre nou nan koki nou paske m pa anmerde nou, m pa nwi nou, bay lavi m yon souf sou entènèt lan. Bay lavi m yon souf, ban m repo, sispann lè nou wè m poste yon bagay pou n ap demanti, di se vòlè, se fo vòl, se bagay, se bagay, se patati patata. M te vle eklèsi nou sa, mwen m pa menm jan avèk nou, m pa fèt menm jan avèk nou, m pa aji pa emosyon menm jan avèk nou ki wè yon moun fè, ki bezwen fè tou. N ap fèmen a 470 moun. Se t on plezi pou m te avèk nou aswè a. Ok. Mwen swete nou pase yon bòn nwit. E n ap rewè ankò samdi si Dye ve, si Papa Bondye prete m lavi. Ou menm ki bezwen sòti Ayiti, w ap jwenn biyè nan mwa me a nan Azul, Azul, Azul. Companhia Aérea Brasileira. Tande, m di w li an pòtigè pou Azul ka tande. Azul, Linha Aérea Brasileira. M di l, Azul ble ki vole soti Campinas ka ale Ayiti an, se li. Ou menm, si pa w pa konfime, si pa bon, sa se biznis pa w, li pa konsène m. Bye bye tout moun.